Mesaj ekstrèmeman enpòtan. Nan moman n ap pale la a, se gwo fèt ki genyen Ayiti, se gwo kè kontan. Nou konnen poukisa kè kontan sa a? Enben, se yon pakèt moun, enben, ki te nan Biden, ki pa t gentan jwenn imèl, moun sa yo toujou Ayiti, enben, anpil ladan yo, m p ap di tout, oke, ta swete, enben, pou Trump voye tout moun ki te isit la yo, enben, ale. Se gwo kè kontan, se sa y ap tann. Ok, alò fò m di nou tou, anpil nan moun sa yo ki isit la la, genyen ki soti Brezil, genyen ki soti Chili, genyen ki te pase Meksik ki te gentan gen rezidans. Ok, si yo ta wè Trump ta sou voye ale tout bon vre, enben moun sa yo ap gentan retounen nan youn nan peyi sa yo. Ok, moun sa yo ap gentan retounen nan youn nan peyi sa yo. Chèche regle koze pa w pito, olye ke w ap fè kè w kontan pou w kapab ri nan malè moun. Ok, anpil nan moun sa yo, se moun ki isit la yo, ki konn ap mete minit pou yo, konn ap voye lajan ba yo, se de seri de fanmi ki pa janm rasazye, de seri de fanmi ensasyab. Ok, nan tèt yo depi w isit la lè w ap travay, tout sa w fè fò w ta pran tout voye ba yo. Di fè ke ou pa fè l konsa, enben pandan Trump di depi l moute l ap voye tout moun ki isit ale, ok, tout moun Biden yo ale, enben kè moun Ayiti kontan. Ok, kè yo kontan. Se de seri de moun ou pa konn ki jan de moun yo ye. Ok, ou menm ki isit la la w ap travay, ok, ou chaje bil pou peye, enben yo kontwole kòb ou fè a pase w. Se sa k fè, nou menm ki la a, sispann rakonte moun sa ke n ap gen bezwen. Sitou moun sa yo. Pale sa w p ap gen bezwen ansanm avè yo. Men gen de sa w konnen w ap gen bezwen, sispann pale ansanm avè yo. Gen moun ki vin isit la la ki gen 1 an ki poko janm travay tandike li gen moun Ayiti ki fè èlmi ansanm avè l di fè ke l pa voye lajan ba li. Tandike moun sa poko janm touche yon goud isit la la, poko janm travay pou yon goud. Gen moun ki gen 1 an e plis ki poko janm travay. Tandike l chaje èlmi Ayiti. Li chaje èlmi avèk Ayisyen tou Repiblik Dominikèn oubyen yon lòt kote. Ok? Ki èlmi ansanm avè l. Moun nan ki vin la, moun nan te vin pran plas pa l. Li pa vin pran plas pa w ou menm kote w ye a la. Si tout fwa ke w pa vini, se pa fòt moun nan. Ok? Se gwo fèt ki genyen. Se kòmsi Trump ki eli prezidan an, se yon prezidan ke yo te swete pou te genyen nan peyi pa yo, epi Trump eli. Se kòmsi Trump se prezidan Ayiti li ye pou jan kè yo kontan an. Kè yo kontan. Tout stati yo, èske w konprann? Se gwo fèt ki genyen. Depi yon moun pale ansanm avè w la, kòmsi se sa sèlman l pale avè w. Ok? Enben, moun ki isit la la tou menm l ap fè kalkil li. L ap fè kalkil li. Sa k gen fanmi Kanada pral Kanada. Ok? Sa k gen fanmi Kanada pral Kanada. Sa k gen rezidans Meksik, Brezil, Chili, y ap retounen la. Depi yo ta wè tout bon nan won, y ap gen pou fè depòtasyon vre. Y ap retounen la. E lè yo rive la, y ap viv. Ou menm w ap toujou ret kote w ye a ou menm. Sispann gen gwo kè pou moun. Ok? Moun nan te konn ap ede w. Sispann gen gwo kè pou li. Alò, fò m di nou sa tou. Gen yon pakèt ladan yo gen de seri de relasyon kraze. Moun nan vini la. Epi menm kote l vini an, li gentan di w, distans la twò lwen. De moun yo te nan Biden. Chans rive se fi a k vini. Mari a rete Ayiti. Sa w tande a, relasyon tou kraze. Yon pakèt relasyon kraze e konsa yo ye. Moun sa a. Nou konprann. Antouka, moun ki gen gwo kè yo, nou sispann gen gwo kè. Ok? Moun nan te vin la, te vin pran plas pa l. Si tout fwa ke ou menm ou pa t gentan vini, se pa li k fè w pa t gentan vini. Ok? E nou menm ki la a tou, si n te konn ap pede voye lajan, nou sispann voye lajan. Nou travay, ekonomize ti kòb nou pou kote n ap gen pou nou ale a, enben pou nou ka al avèk ti mwayen nan men nou pou nou kapab rekòmanse ankò. Ok? Pa pè, pa krent nan pil moun sa yo k ap fè fèt Ayiti nan moman. Pil Ayisyen sa yo k ap fè fèt Repiblik Dominikèn nan moman an, di fè ke Trump bon an, enben, se konsa tou, nou ka wè y ap tcheke sou nou pou yo mande nou, pou nou mete kat, pou nou voye lajan. Nou fè yon ti poze sou sa yo. Save kòb ou genyen an. Pou kote y ap voye w la pou ka gen yon ti kòb nan men w. Paske se sa y ap tann pou yo ri nan malè w.